Se. Kanpe la, souple. M wè w bege. Se zanmi m nan wi vin la ansanm avè m. E telefòn sa kiyès, pou kiyès telefòn sa t nan men w lan? Pou li menm wi, pou mesye a. M pa konprann pi rèd. Telefòn sa t nan men w lan kiyès li, pou kiyès li ye? Pou mesye a cheri, yon bagay li te ban m gade sou li. Kòman bagay, ou pa gen telefòn pa w? M genyen cheri, men yon bagay li te ban m gade sou li. Wo, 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 m pa ka konprann, m pa ka konprann, m sòti m antre la, m di w nèg sa m jwenn ki enstale l sou kanape. Zanmi m nan ki vin la avè l. E kot zanmi w lan? Li sòti l al achte yon byè. Zanmi w lan, zanmi w lan fèmen w la, li desann anba l al achte yon byè. Sa vle di, la, isi a menm se yon klèb. Non cheri, men. Non, eskize, m panse se yon kay mwen te peye pou nou dòmi, kounye a se yon klèb nou fè la. Non cheri, men si moun nan vini la, m ka voye achte yon bagay pou li pou l bwè, sa pa anyen. E tann dat sa, m konn vin la, e mwen k ap fè, k ap antre la, m ap pran bagay, ou pa t janm konn enterese pou di bon al achte yon byè pou mwen anba. Kounye a pandan m pa la jodi a, ou panse m p ap vin la? Ou panse m p ap vin la? Chè baz, Relax, paske si w wè demwazèl la di w sa, sa l di w la se reyalite. Patizan, patizan, Pa vre? Pa met bouch ou nan bagay sa. M ap wè moman sa la, m ap jere wòl madanm mwen. Paske ou wè kote w chita, e mwen k achte tout sa w. Menm manman m, m bay dan di pou li. Matant mwen konn voye kòb mwen, kòb la m nèke pran l, m pase l ba li. Donk ou konn sa m di w lan? Kounya la, sitiyasyon sa w wè m ap jere la, e sitiyasyon pwoblèm pa m paske w pa konn kisa m ap mande. Ou wè kay sa? M pa konn ki kantite siman k fè l men m konn ki kantite kòb ki peye l. Ban m di w menm. Ou wè klèb sa? Ou pran pou yon pon. Ou wè klèb sa? M te panse se te kay mwen te peye pou w dòmi. M konn bay manman m, m konn bay manman m mwens tan, m ba w plis tan. Depi w wè kòb mwen fè sa l tonbe, ou menm ki konnen. Kounye a jounen jodi a w t ap ranmase kòb sa pou w te fè klèb. Kounye a gade. Mesye a pa anyen pou mwen. E telefòn ki sot fè nan men w? E kot zanmi w lan? A vle di zanmi w lan gentan ba w tan. Ban m di w yon bagay, zanmi w lan gentan ba w tan pou fè tout sa w fè ansanm avè l, aprè sa lè l sot dèyè byè, kounye a l dèyè byè l sou. E kounye a zanmi m nan soti la l al achte byè la. Sa vle di, se nan sitiyasyon sa ou antre. Nan ki sitiyasyon cheri? Non, ou t ap navige. Non, se jis zanmi m nan ki vin avè l la, l akonpanye zanmi m nan. Jis zanmi w ki vin avè l, pa vre? Pandansetan mwen menm, m sòti, m poko janm renn istwa sa. Sa w frekante a la? Gade ou konn sa k pase? Ou wè la? M pa gen anyen m anonse w. M pa fè ni bri, ni tòf avè w. Zanmi o, gad nan kisa m manke mele mesye. Gad nan kisa tifi a t ap lage m wi. Li di m ke l sòti, li di m mesye a pa ret la. Men mari men tifi a vini, gad pwoblèm ki reprezante mesye. Trèt. Pandan sa tan m tou mete kach nan, petèt m pa sipoze pran lari a san li menm. Ay pwoblèm. Mwen wè sa m pral fè la lè m rive. Bon, bon Menny, bon zanmi w lan ki te vin avè l pa vre? Men l leve la, l pa menm di w l ale, ou pa menm di l anyen. Ke zanmi m nan ki te vin avè l wi. Ou gentan fin aranje tout, nou gentan fin aranje tout konminezon yo. Ki konminezon cheri? Ou byen konnen l. Ki konminezon? Konminezon telefòn ki te nan men w lan, nimewo gentan tonbe, e blòdè byen m konn kou yo. Telefòn nan se yon bagay li t ap ban m gade sou li wi. E telefòn pa w la ou pa t ka gade l, pa l la gen YouTube, pa w la pa gen. Pa vre? Men w konn sèl regrè ke m gen pou ou, ti sè w la te byen fè m mal ke m te renmen l anpil. Men cheri m pa fè w anyen ki mal. Silans, ou konn sa k pase? Ou wè manman m kounya m pral ba l tan m. M regrèt ti sè w la m te konn ede w avè l la. Ou wè mwa kay la pral bout? L ap vini lòt semèn. Cheri, ou pa pale konsa, e pa mwen w te vin la? Non, menm jan l ta ba w gade YouTube la konsa tou li ka ba w, li ka peye kay la pou w pase mwa kay la prèske rive tande. Cheri vini, pa fè sa cheri, vini, pa fè sa. M pa konn kisa m pral fè la non tout sa se Farah k fè sa. Li vin a mesye a la li kite l lal soti l pa janm vini. Kounye a kisa m pral fè la men l di l pap peye kay la pou mwen ankò. E m gen ti sè m nan la ansanm avè m se mwen menm ki pou ba l tout sa l gen bezwen Jezi kisa m pral fè nan moman la. Telefòn nan sone li pa pran apèl la oh Bondye kisa m pral fè la. Cheri pran apèl la non. Oh mon Dieu. Tout sa se Farah ki metem nan bagay sa wi. Tout sa se li menm ki metem nan bagay sa. Li vin ak mesye a la li di soti lal achte yon byè, li pa janm vini. Kounye a kisa m pral fè la? Kay sou kont mwen pou m peye, ti sèm nan sou kont mwen tout bagay se mwen menm kap fè tout bagay pou li kisa m pral fè la? Kisa m pral fè la? M pa konn kisa pou m fè nan ka sa non. Kòman aktivite w ye? Mwen byen, ou konnen. Bon la, sa genyen m wè w ap vini tou dezole a? Monchè, bagay ki sot pase m la. Pa bon, sa gen nan menm? Li di anpil nan lavi a. Li di anpil? Wè, se. Pa di m yon fanm ba w yon kou non, frè. Bon, pito se te yon fi te ban m yon kou, m ta konn poukisa m pran kou a, paske. Kè m cho, kè m cho. Se, ou konnen se pandan m chita lakay la, konsa, m chita devan pòt lakay la, epi m nan telefòn mwen konsa, epi gen yon ti zanmi m ki parèt. Men se vwazinaj la li ye, ou konprann, nou toujou ap pale. Epi l parèt li di m ke, O, entèl se ou m te byen bezwen wi. Li pati sou moto l byen rapid, se ou m te byen bezwen wi. M di konsa, di m non, sa w genyen? Li di m non, se yon ti zanmi m genyen, bagay ki renmen bo gason, men tifi a ap viv pou kont li lakay la. Li di m li gen yon mennaj men li pa di m ke l ap viv avè l nan kay la. Anvi kare w avèk demwazèl la? Ok, li di l ap kare m ansanm avè l, epi menm kot manman m mande kòman n ap fè sa? Li di m l ap mennen m lakay li a. Lè m rive vrèman, m rive, m wè ti demwazèl la, li mete m chita, nou kòmanse pale. Menm moman m mande demwazèl la, bon w pa bay mesye a anyen? Demwazèl la di non, m pa gen anyen bagay e. Demwazèl la mande m kisa, anhan, demwazèl la mande m kisa w vle? M di bon, se yon byè m ta bwè poutèt se li m toujou bwè, ou konprann, pi fasil. Epi li di m, demwazèl la ki mennen m nan di m ke, a m pral achte yon byè pou ou. M di se vre? Li di m wi. Kounye a la m chita ap tann. Kòm m kot manman m chita ap tann konsa, ap pale a demwazèl la konsa, demwazèl la pran telefòn mwen, m di l bon kòm se zanmi, se yon zanmi ki mennen m la, ban m nimewo w, m ba l telefòn mwen kenbe nan men l. Mennaj demwazèl la parèt. Ah bon? Sa w fè? Gade, franchman m chita m pa gen lapawòl. Sa vle di? M pa gen lapawòl, mwen chita, demwazèl la di m ke l al achte byè a pou mwen. Chita tann demwazèl m pa janm wè l. Li pa janm tounen? Oh, m sot anlè a la, m desann, tann demwazèl la m pa janm wè l. E m ap rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. M pa konn nan ki kondisyon. Bon, li rele Yayou. Yayou? Oh my God! Yayou, li sot ale kote m anlè a. Ou pa fè nouvèl, frè? Men cheri, m di w li sèlman di m li desann, l ap vini. Sa pa m gen yon 3 minit menm, li kite m anlè a, li m l ap vini. Li mouri! Li pral achte nan yon Pa di sa, pa di sa. Kòman sa? Se serye, li pral achte nan yon kòlmado epi fò m te wè aksidan. M te wè aksidan epi lè m pwoche, so, se sou palke a m te ye epi lè m pase m wè manzè atè a, so, l ap bay san, yon machin frape l. Li mouri! Oh, m panse w konn sa wi. Wi, se serye, manzè mouri. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Paske pou jan ke li kite m anlè a, men se pa t yon moun ki t ap pale ansanm avè m. Kote l frape a, so m kwè li frape nan tèt paske li t ap bay san nan nen, nan bouch. So lè anbilans vin pran l, so ka pèdi. Demwazèl sa mouri. Bon, m byen etone. So lè m wè ti jèn yo ap pase mal konsa, m se yon jèn tou. Bagay sa yo pa fè m byen. Sa bay tris. Ebyen, de tout fason cheri, m remèsye w anpil. Konnen m p ap kapab rete. Sa ap domine m anpil, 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 anpil. M p ap kapab rete. E n ap toujou wè. Se byen domaj, m te kontan. Dakò cheri, dakò, dakò, dakò. Dakò, n ap pale yon lòt fwa. Dakò cheri, nou pa gen pwoblèm. Ok. Tout se lajan m genyen se nan fanm sa m pase l. Tout sa m genyen nan fanm sa m pase l. Menm manman mwen imilye pou yon fi. Èske jounen jodi a si manman m konn istwa sa l ap bon pou mwen? M santi m pa kapab menm. Prezante zanmi m, prezante fanmi mwen. Poukisa e mwen, poukisa e mwen m pase twòp. Tout envestigasyon m nan fanm. Pou jounen jodi a se sa fanm sa renmen. Fanm yo pa yon bagay pou m kwè ladan l. Kòb m pase se fanm sa meble kay ti sè fanm nan sou kont mwen. Mwen ka fè tout bagay. Kounya pou yon fanm, yon fwa m oblije vin twonpe m nan yon sitiyasyon konsa. Kè sansib. Jounen jodi a m ka pase tray sa. Kisa m pral di fanmi m? Manmi m deja imilye m poutèt fanm sa. Tout kòb mwen genyen nan li m pase. Kèt. E matant mwen lòt semèn ap antre pou l vin rankontre fi sa. Kisa m pral fè? Kisa m pral di menn? Poukisa se mwen? Poukisa se mwen menn? Ouff bagay sa m pa ka kenbe l pou kò m vre non. M santi bagay sa ap domine m anpil m vrèman tris. Banm rele zanmi m nan pou m wè m ka esplike l bagay sa paske m pa ka kenbe bagay sa mwen sèl. Waw sa telefòn nan do genyen map rele zanmim nan m paka jwenn li m relel m paka jwenn li m tal esplike bagay sa paske bagay sa m paka kenbel pou mwen sèl mwen bagay sa vrèman fèm tris men mwa kay mwen pral rive la m pa konn sam pral fè pou m peye kay la m pa konn sam pral fè m pa konn nan kisa m tonbe la non m pa konn nan kisa m pran la menm mwa kay mwen pral rive m pa konn ak kisa m pral peye kisa m pral fè pou m peye kay sa. Ooh m pa konn sam pral fè nan moman la men m vrèman santim tris map rele zanmim nan m paka jwenn li wè nan kisam pran bagay sa dominem anpil ooh m pa konn sa pou fè non Bondye ooh sam ta dwe fè nan moman la m pa konn sa pou fè menm m pa konn sa pou fè non sa w genyen bon men sam tap di a.